Bondye beni nou frè m ak sè m yo. Kòman nou ye? Non pa m se Pastè Abner Geffrard e byenvni nan kanal sa, TV2 Vie. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan, nou pral pale de kategori de zanj ki dan le syèl. Bon, ou menm ki fenk vini, ki nouvo nan kanal la, mezanmi enskri nan kanal la, ba yon like epi kite kòmantè pa w la pou kapab ankouraje nou nan travay sa ke n ap fè a, a la glwa de Dye. E si w poko wè dezyèm pati a, n ap di w va klike sou link sa k parèt anlè a ki di Les neuf types des anges qui sont dans les cieux dezyèm pati pou w kapab asiste an lon e an laj e pou w ka konprann pi byen edisyon sa. Bienvenue au premier ciel où se trouvent les principautés, les archanges et les anges. Bon, kounye a la nou pral pran yon kategori ki trè enpòtan. Konprann? Pa bliye ke nou pale de yon premye kè ki se les séraphins, les chérubins et les trônes dans le troisième ciel ki gen kontak avèk Dye yo menm. Se avèk Dye gwoup sa a rete. Aprè sa nou gen le deuxième ciel ki se les dominations, les vertus ou les puissances et les autorités ki dans le deuxième ciel epi ki responsab pou kapab pran tout desizyon ki sòti anlè epi yo menm pou yo pase l bay lèzanj ki twouve l o premye syèl. Kounye a la, zanj ki twouve o premye syèl la kounye a la, moun ki responsab, gwoup ki responsab, kategori ki responsab premye syèl la, ki gen kontak avèk lèzòm sou latè, se lè prensipote, lèzakanj e lèzanj. Kounye a se kategori sa yo ki pi ba a, si ki nan premye syèl la, se yo menm kounye a la ki rive sou nou anba a. Ou konprann? Ki son lè prensipote? Lè prensipote, yo menm yo responsab dè nasyon. Kòmsi te kapab di w, tout sa nou wè ki ap pase dan lemond, yo sou kontwòl lè prensipote. Yo la, kòmsi te ka konsidere yo kòm dè garan de sa k ap pase. Sètadi yo la pou yo asire yo ke le dessein de Dieu li akonpli, li fèt kòmsadwa dan le mond, nan tout mond lan nèt, tout kote, depi se kote Dye bezwen fè pase volonte l, Dye bezwen fè pase laglwa li, volonte l, ebyen prensipote yo, yo la pou asire ke tout sa Bondye li menm li vle fè, yo fèt san pwoblèm, san difikilte, nan tout peyi, nan tout pèp, nan tout kilti, tout kote nèt. Ebyen prensipote yo, yo divize an kategori konsa, konfòmeman avèk pouvwa yo e otorite yo. Chak prensipote yo se yon lidè. Ebyen, yo genyen sa yo rele diferan tip de responsablite. Pa egzanp, gen prensipote an nou di ki kapab responsab yon komin. Konprann? Gen prensipote ki ka responsab yon eta, gen prensipote ki responsab yon vil, gen prensipote ki responsab yon peyi, gen prensipote tou ki ka responsab yon kontinan. Ebyen, chak prensipote yo genyen de zòn jewografik yo. Sa vle di yo gen de blòk ke yo responsab. Yo gen de kote ke yo responsab. Sa vle di blòk sa, sa gen dwa, an nou pran egzanp lan konsa, nou ka di prensipote sa li menm, li menm se Amerik di Sid la ki sou kontwòl li. Lòt prensipote a li menm se Amerik di Nò. Sa li menm se Afrik l ap kontwole. Sa li menm l ap kontwole Azi a. Sa li menm li responsab, an nou ka di Amerik Santral la. Sa li menm li responsab. E di chak prensipote yo gen yon blòk kote yo responsab ki sou kontwòl yo. Pa bliye ke zanj yo, yo pa omniprezan. Yo pa omniprezan, yo pa konn tout bagay. Yo pa ka tout kote an menm tan. Non, se sèlman Dye ki ka fè sa, ki tout kote an menm tan. Men zanj yo, se deplase yo deplase. Konprann? Sa vle di, si yon zanj li o Brezil kote m ye a la, zanj lan, li ka al Ayiti, nan yon fraksyon segond, li ka pap li rive Ayiti. Li pa bezwen tan. Nan yon fraksyon segond, li ka kite Ayiti. Men, zanj lan pap kapab o Brezil an menm tan pou li an Afrik. En en. Zanj pa genyen kapasite sa a. Kote zanj lan, Bondye ba l responsab la, se la l kanpe paske li pa omniprezan. Men, nan yon fraksyon segond, li ka fè le tour du monde nan yon segond. Li gen kapasite sa, li gen pwisans sa, li gen fòs sa, li gen kalite sa. Men li pa ka prezan an menm tan an tout lye. Ok? Enben se poutèt sa, nan chak blòk, Dye oblije mete de chèf, de prensipote pou kontwole blòk sa a, pou jere blòk sa a, pou ke volonte Bondye pou ke l fèt. Ebyen, lòske Bondye pran desizyon an, ebyen li pase l bay dominasyon. Men dominasyon li menm kounye a sa l fè, li pran desizyon, li wè ke bon, tèl desizyon se pou Brezil, ebyen sa l fè, li rele prensipote ki responsab Brezil la, li di men tèl desizyon ke Bondye pran, Bondye vle pou gen tèl bagay ki fèt o Brezil. Men prensipote sa pral degaje l pou l al chèche zanj ki responsab avè l yo epi pou sa Bondye di an pou l fèt o Brezil. Kounye a la, gen nivo nan prensipote yo. Gen prensipote dè prensipote. Ou konprann? Gen nivo ladan yo. Sa vle di, gon prensipote ki ka responsab yon sèlman yon katye, katye sa sou kont li, men gon lòt prensipote tou li menm ki ka responsab vil la nèt, tout komin nan. Epi sou tèt prensipote sa, gon lòt prensipote li menm ki responsab tout eta a. Epi sou tèt prensipote sa ankò, gon lòt prensipote ki responsab tout peyi a. Ou konprann? Epi gen prensipote ki responsab yon kontinan. Sa vle di, se konsa prensipote yo ye. Se yon lidè, se yon chèf teritoryal. Sa vle di Bondye mete de prensipote pou responsab chak zòn, chak katye. Ebyen, pa bliye ke Pòl di, n ap goumen avèk de prensipote. Sa vle di de lidè, de chèf. Konprann? De chèf katye, de chèf vil. Nou konprann sa? E mentnan nou gen lèzakanj. Ki son lèzakanj? Lèzakanj yo menm, yo se son dè zanj ki la pou sipèvize lèzotre zanj. Sètadi pou sipèvize dènye kategori a. Akanj e lèzanj se yo menm ki an kontak avèk lèzòm sou latè. Ki vle di se yo menm ki plis parèt sou latè. Paske lèzakanj li menm yo gen yon wòl ki trè trè enpòtan pou Dye. Ni lèzakanj, ni lèzanj, en un mot, le mot ange signifie messager. Konprann? En un mot. Men kounye a la, se pa tout zanj ki jwe menm wòl. Èske w wè sa m di w lan? Ebyen, lèzakanj li menm e lèzanj, yo plis jwe wòl mesaje pou yo vini sou latè, pou yo travay, pou yo egzekite, e m kapab di fizikman, e les desseins de Dieu, le plan de Dieu. Sa vle di, e lòske Bondye bezwen fè yon travay, e kòmsi m te ka di w, m te ka konsidere lèzanj kòm etan des agents 1, des simples policiers, e lèzakanj, m te ka konsidere yo kòm des CIMO. Ou konprann? Sa vle di, akanj yo, yo pa parèt konsa. Akanj, Dye deplase yon akanj lòske genyen yon mesaj, ou ankò lòske genyen yon travay ki trè trè enpòtan pou Dye, ki gon anplè, ki gran pou Dye, ebyen li sèvi avèk yon akanj. M te ka konsidere yon akanj kòm yon fòs dentèvansyon. Konprann? Se Bondye ki pral konnen ki gwosè, ki pwa e desizyon an, kiyès pou l bay li. E pa mwen k ap detèmine l, men se Bondye ki konnen e ki pwa desizyon an, kiyès l ap bay li. Men kounye a la, lèzakanj li menm, yo la pou yo sipèvize lè senp zanj. Lè senp zanj yo sou kont lèzakanj. Kounye a, lòske lè senp zanj, bagay la konplike nan men yo. Ou konprann? Yo pa kapab, ebyen, yo oblije fè apèl avèk lèzakanj ki sou tèt yo, ki responsab kòm pou fè dè entèvansyon rapid ou ankò dè gran entèvansyon. M pral ba w vèsè. Nan Danyèl chapitre 8, Danyèl fè yon vizyon kote l wè le bélier et le bouc. Konprann? Danyèl pa konprann vizyon an. E mentnan, kiyès Dye voye? Dye voye l'archange Gabriel. Gabriel se yon arkanj ke li ye. Li voye arkanj Gabriel pou al eksplike Danyèl rèv la. Li tande la voix d'un homme ki se Jezi Kris, ki rele Archange Gabriel pou eksplike Danyèl rèv la, paske Danyèl te wè de wayòm ki arive an konfli, ki se le bélier et le bouc. E dezyèm bagay ankò n ap moutre w, dans la naissance de Jésus, lòske Jezi pral fèt, Kiyès ke Dye voye nan Lik chapit premye nan vèsè 18, 19? Li voye l'archange Gabriel pou al anonse la venue, la naissance de Jésus. Konprann? W ap wè lè akanj lan, lè Gabriel ap prezante, li di, Je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu, j'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Sa vle di ke li di l ke li se Gabriel. Konprann? Mwen se Gabriel. Se Bondye k voye m. Ebyen, l'archange Gabriel pou anonse la venue de Jésus ki se d'une grande importance pour le monde entier, ebyen se l'archange Gabriel. Dye voye arkanj. Li pa voye yon senp zanj pou al bay nouvèl sa. Konprann? Epi lòt bagay ankò, nan Jid ankò, lòske Moyiz te fin mouri e Satan t al diskite kò Moyiz, li te vle pran kò Moyiz nan men les anges gardiens du corps de Moïse, ebyen, sa yo te fè? Yo te fè apèl avèk l'archange Michel. E Labib di nan Jid premye 9 la, li di konsa ke, Or, kan l'archange Michel ap konteste le corps de Moïse avec le diable, li pa t diskite avè l, li sèlman di l, Bondye a regle sa avè w, li pran kò a, li monte avè l. Sa vle di, la, nou wè nou t annafè avèk diskisyon, ebyen, Dye voye l'archange Michel pou al debloke, pou pran kò Moyiz nan men Satan le diable pou ale avè l. Konprann? Sa vle di ke nèg sa yo, m te ka konsidere yo kòm dè entèvansyon, dè fòs ki la pou entèvni lè bagay la konplike. E ankò lòt vèsè m ap ba w sou akanj ki trè enteresan, se nan 1 Tesalonisyen 4, nan vèsè 16 la. Nou sonje ke se lakanj Gabriyèl ki te anonse la nesans de Jezi. Konprann? Enben, nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 16 la, li di, Car le Seigneur lui-même a un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette. Ebyen, les morts en Christ ressusciteront premièrement, eksetera, era, nou konn vèsè a. Ebyen, se la les archanges, li menm yo gen plas yo. Paske la, sa se yon evènman entènasyonal, yon evènman global, ki se le retour de Jésus-Christ. Ebyen la, se yon archange ki anonse, konprann, le retour de Jésus. Se yon archange, l'archange Gabriel te anonse la venue, la naissance, ebyen se yon archange ankò k ap anonse le retour. Sa vle di tout sa ki de grande envergure pour le Seigneur, tout sa ki konplike nan men les saints anges, ebyen ce sont les archanges ki debloke yo. Pa bliye m te di w les archanges, yo ce sont des anges et des défenseurs, des guerriers, e se sa ke la parole de Dieu di menm. E ankò, nan Daniel 12, nan vèsè premye a, li di konsa ke, En ce temps-là se lèvera Michael, ki se yon archange, li di, le grand chef, le défenseur des enfants de ton peuple. Sa vle di ke Michael c'est le défenseur des enfants de peuple de Dieu. Ebyen, e les archanges, yo la kòm des guerriers, sètadi kòm des forces d'intervention. Lè bwa mare, lè 4 mare 14, ebyen, Dieu delege des archanges pou al konbat nenpòt kèl fòs la. Si depi gen batay k ap fèt, mete epe, mete manchèt, koupe tèt nèg, ebyen, ce sont les archanges ki pati à l'action. Ebyen, nan Apocalypse chapitre 12, nan vèsè 9 la, e la parole de Dieu dit, il y eut guerre dans le ciel. Li di, et Michel et ses anges combattirent le dragon. Sa vle di, n ap wè ke lanj, l'archange, paske Michel se yon archange, nan Jid premye vèsè 9 w ap wè sa, ebyen, se yon archange, li pran zanj pa l yo, lèzanj ki sou responsablite l yo, paske l se yon chèf, ebyen, y al konbat Satan ledyab e demon sa yo ki te nan syèl la, ebyen, li fèse yo tout atè. Sa vle di tout sa ki gen pou wè avèk batay, goumen, konprann, defann le peuple de Dieu. Tout moun ki gen kontak, tout sa ki gen pou wè avèk kontak avèk lèzòm sou latè, ebyen, e avèk pote de mesaj ki gen de gran dosye ladan l, ebyen, sa yo sou responsablite les archanges. Les archanges sont des messagers, des anges ki gen de grande importance dans la hiérarchie céleste pour le ciel, paske yo menm, yo pote de mesaj enpòtan, konprann, yo entèvni lè bagay la konplike, yo konprann, lè gen gè, lè bagay la, lè bwa a mare pou les simples anges, les archanges foure pye yo nan bagay la. E an dènyè pozisyon, nou genyen lèzanj. Lèzanj yo menm, se yo menm nou te kapab konsidere kòm des agents 1. Se yon fason de pale pou w ka konprann sa m vle di a. Paske yo menm, yo pa gen grad, yo pa gen otorite, yo sèl, lè m di pa gen otorite a, sa vle di se yo ki nan dènye ran yerachi anjelik la. Konprann? Sa vle di se yo menm ki an kontak dirèk avèk lèzòm. Sa vle di yo menm, lèzanj sa yo, yo jwe yon gwo wòl nan yerachi selès la. Sa vle di yo pote, yo an kontak dirèk avèk lèzòm, lè Bondye pale, se zanj sa yo. E se yo menm ki te pote mesaj twa mesye yo ki te desann lè Dye t ap pral detwi Sodòm e Gomò. Se yo menm ankò ke la parole de Dieu di nan Sòm 91, Il ordonnera à ses anges de te garder, de te protéger, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. E se zanj sa yo ki toujou la, k ap mache avè w jou e nwit, tout kote w fè ki akonpanye w. Ebyen, zanj sa yo menm, yo antoure w. Dye mete yo la bò kote w pou yo la pou yo akonpanye w. Ou konprann? Kounye a la, gen de sitiyasyon w konn twouve w, zanj sa yo, yo konn pa ka fè anyen. Lè m di yo pa ka fè anyen an, yo se zanj de Dye wi, men yo pa ka konbat depandamman de ki sitiyasyon w retwouve w. Pa egzanp, an nou di ke ou twouve w nan yon sitiyasyon kote ke w ap goumen avèk yon prensipote satanik. Yon senp zanj pa ka reziste avè l. Lè konsa, Dye gen dè entèvansyon l ap fè, l ap toujou kite senp zanj yo la wi, men l ap rele dè zakanj ou ankò dè prensipote, konprann, dè zotorite, dè pwisans ki kapab konbat maladi sa a, ki se yon maladi ke pèsonn pa ka fè anyen pou li, pa gen moun ki ka wè l la. Dye gen dèyè, gen dè dye, gen dè towo, konprann, dè towo gwonde wè lè yo debake, epi sa k konprann l ap gwonde nan lavi w la, ke l pa ka sòti, tout priyè w fè k pa ka moute, pa ka desann nan, epi w gade wè li vole fay minit. Konprann? Ebyen, sa se twazyèm kè dè zanj lan, ki se les principautés, les archanges et les anges. Sa se twazyèm kè dè zanj ki twouve l o premye syèl e se yo menm ki an kontak dirèk avèk latè. Se yo ki an kontak dirèk avèk lèzòm, se yo ki an kontak dirèk avèk legliz, se yo ki an kontak dirèk avèk lanati, se yo ki an kontak dirèk avèk lèzòm. Konprann? Youn nan bagay ke w bezwen konnen, piga w janm priye zanj pou l vin. Non, priye Bondye. Bondye li menm, l ap debake zanj li. Se Labib ki di sa nan Sòm 91, li di, Il ordonnera à ses anges de te protéger, de te garder. Se pa ou menm ki pou di, ah, oh, Michel Archange vin delivre m menm jan e gen lòt relijyon k ap di l, Sen Michel Archange défendez nous dans les combats. Non, e pa ou k pou site zanj pou vin defann ou, men ou dwe mande sekou a Dye, priye Dye, e Dye li menm l ap delege des guerriers pou vin pote w sekou. Nou konprann sa? Pa gen yon zanj de Dye k ap deplase sou lòd lèzòm. Non. Labib di nan Sòm 103, nan vèsè 4 la, Labib di konsa ke, E lou, bénissez l'Éternel, vous tous ses anges qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres. Sa vle di lèzanj yo la pou egzekite lòd de Dye, men yo pa la pou egzekite lòd lèzòm. Sa vle di si ou òdone yon zanj pou l vin fè yon travay, sa k ap vini an se yon demon. Ou tande sa m di w la? Paske pèsonn zanj p ap janm deplase ni fè okenn mirak sou lòd lèzòm. Zanj yo se des serviteurs de Dieu menm jan avè m avèk ou, yo pa la pou yo obeyi lèzòm, men yo la pou yo egzekite les ordres de Dieu. Sa vle di lè w priye, ou priye Bondye. Lè w nan pwoblèm, man pale ak Bondye. E sa la parole de Dieu di nou nan menm Efezyen 6 nan vèsè 18 la kontinye, li fè nou konnen ke fè tout sòt de priyè, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. W ap fè konnen bezwen w a Dye, men pa avèk des anges. Epi Dye li menm ki gen des anges, des bourreaux, des nèg ki pa manje anyen frèt, des guerriers ki gen des gwo zam, konprann, yo pral kòmanse debake pandan w ap dòmi, y ap vide baka atè, y ap touye moun, y ap elimine, y ap fè sa pou yo fè, men sou l'ordre de Dieu, men pa sou lòd pa w, paske pa gen zanj k ap obeyi w. Oke? Egalman, si w rele yon zanj, ou wè sa w mande zanj lan, li ba ou l, se yon demon. E pa zanj de Dye. Se klè? Ebyen, nan pwochèn videyo a, m pral pale w de la hiérarchie des anges sataniques. Konprann? Menm jan w wè m pale w de zanj de Dye yo, m pran dominasyon, prensipote, eksetera. Ebyen, se konsa tou, menm gwoup sa yo, Satan genyen yo tou paske li te pran yon ti kal nan chak. Ebyen, jan w wè wayòm Bondye a òganize l la, an otorite, youn desann al jwenn lòt la anba, anben se konsa tou Satan tou, li fè pa l la menm jan an tou, paske se menm gwoup la, se menm zanj yo, se menm otorite a, se sèlman yo chanje kan. Konprann? Ebyen, m swete ke w te renmen videyo sa, ba yon like, epi pataje li avèk tout moun e tout gwoup, enskri nan kanal la, yon fason w kapab ede nou ale byen lwen lwen. Ok, mèsi, a la pwochèn!